Cheri, ou si ou pa toujou sou ale a? Ah, m pa pral ankò, m fatige. All right. Ok. Sa san bon. Ann ale cheri, nou an reta. Non, ou mèt rete. Ou mèt rete. Tu peux rester. Ah. Sa se yon pafen leman. Oh. Big Boss Bicha, distributeur exclusif Mikado. Mon mari ne porte que Big Boss sur lui et j'aime l'odeur suave, c'est classe. Cher Seigneur, kenbe men ede mwen rete fèm, mwen bouke, m fatige tèlman. Nan loraj, nan fènwa, ede pou m pa. Bonswa, manmi. Bonswa, pitanm. Oh, kòman ou fè antre bonè konsa? Ah, pa t gen lekòl jodi a, manmi. Pwofesè a pa vini. Kisa? Pwofesè a pa vini. Hey! Pa gen lekòl ankò jodi a? Non. Hey! Enben lekòl sa menm, se pou granmesi n ap peye lekòl sa? M pa konnen, paske semèn pase, pa t gen lekòl, timoun yo te fè yon pakèt bri nan klas lan. Hey! Bicha pral sezi. E m panse jodi a, y ap kraze tout ban nan lekòl lan. Ou byen fèt vini, pitit, pou pa al nan zen. Ou konnen mwen, m pa renmen bagay sa yo. M vini. Hey! Bon, ki fè la a, pitit mwen? Si se bagay la ap kontinye konsa, ou konnen n ap oblije mete w nan kouti. Oh, manman, kòman kouti an? Kouman pitanm? Pa gen lekòl, semèn sa pa gen lekòl, yè avan yè w ale pa gen lekòl. Se m ap batay, pwofesè pa vini. N ap peye w lekòl pou granmesi. Miche ap travay di, pitit. Hey! Ou pral nan kouti. Manmi, m toujou di w sa m vle doktè. Ou pa ka gen yon sèl pitit se nan bagay kouti, m pa nan bagay konsa se doktè m vle. M pa nan bagay sa, manmi. Pitanm, pa gen so metye non. Hey! Tout zanmi m pral wè, m ap, non m pa nan bagay konsa, m pa vle sa menm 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 menm, m pa vle l. Hey! Sa m pral fè la? Enben sò mwen pitit mwen, on sèl bagay, on sèl solisyon m gen pou m fè a bagay sa wi la. Si ke se swa m mete w nan kouti oubyen m rele kòmè mwen laba, m rele l mwen di l, ou wè si l ta fè on jan pou mwen, pou l ta wè si l ta fè on lèt denvitasyon pou m fè w pati w al laba. Enben sa m vle manmi, kounye a w ap pale. Pati, sa m ap ret fè isi? M ap kite doktè a, m vle pati an pito manmi. Ah ou vle pati? Wi, m pa vle doktè ankò. Fè m pati pito, l ap pi bon pou mwen manmi. Hey mezanmi! Pitanm ou ta pati lè w rive laba. Hey! Mezanmi pou w ap travay, men fò w al lekòl tou wi. Fò w kontinye lekòl ou wi. Wi, m ap fè sa. Pou w ap travay, pa al nan faktori. Men m tande laba w gen faktori. Fò w al travay la pitit mwen. Hey! M ta wè y ap mwen resevwa chèk. Hey! Y a ta di madan Bicha, pitit madan Bicha laba. Hey! W ap resevwa chèk. Hey! Mezanmi, nan legliz la, yo t ap pale de madan Bicha. Yo t ap pale de li. Hey! Pitanm! M ap rele kòmè. M ap rele makòmè m pou m di l degaje l voye lèt envitasyon mwen. Kouman? Lèt denvitasyon, wi se sa l te di. Se konsa l te di. Yeah, yeah, yeah. Lèt denvitasyon pou ale kounye a la m pa konnen si kijan bagay a pati, si pou al pran viza, m pa konnen. De tout fason, se de chwa. Se swa w al nan kouti oubyen w pati. W al laba. Pati an m vle manmi, m di w sa deja. Enben, tou depan de marenn ou pitanm. Hey! Anben ok, manmi, m grangou, ou pa t fè manje? Woy, m te bouyi de patat dèyè a. Manje youn kite youn pou papa w. Anben ok, m pral manje, m pral fè devwa m. Ok? Bicha pral sezi. Pa gen lekòl, w ap travay di, chak semèn. M ap vini, manmi. Ok, pitan. M pale w youn pou ou, youn pou papa w? Wi. On jou lekòl, on jou chita, on jou lekòl, on jou chita. Lè se pa batay, pwofesè pa vini. Kot bagay sa ap rive? Hey! Bicha menm depi maten l al nan gagè, gad lè l ye l poko janm tounen. Ata lè ladou, kòk li te nan gagè, kòk te pèdi, sesi sela, on dal grimas. Mezanmi! Mezanmi ou kwè makomè pa ta fè on jan a pit la pou mwen? Sa w gen w ap pale pou kont a w la, ou fè foli. Bon pitit, chita! Kouman bagay yo te ye? On lòt ankò? Hey, jodi a sa bon. Hey, m jwenn kat bon. Hey! Mezanmi. M oblije ba w kat paske w ap plenyen tout tan m pa byen sèvi avè w. Hey, hey! Men fò m di w se engra w engra wi. Kòman m engra? Engra w engra. Engra nan ki sans? Ah ah. Bon, an nou di, lòt jou. Sa w wè? He! On sèl bagay m konnen si m pa t merite 4 bon, m pa ta jwenn 4 bon. Ah ah. Wè, lòt jou sa w wè, lè m chavire w la. Chavire m! Eh! Eh! Ah, kòmsi, Rosie, ou pa mande padon. Eh! Mezanmi! Eh! Ou tande bèf, ale wè kòn. Rosie! Eh! Lè li te 2 zè di maten an, wi. 2 zè, sa k te pase? Hein? Mwen antre tou sou. Enben, ou pa konn lè m swe, lè sa m pi sovaj? Eh! Kòmsi ou panse ke w te kanpe sou yon bagay? Bon, e, Rosie. Wi. E, pandan m anba bouk, yo di mwen konsa, tann, tann, ban m mete bagay sa, m pote bagay sa yo pou ou, ban m mete yo la. Se kèk mango, gen nan yo k pouri, wi, w a manje yo kanmenm. Ou k ap manje mango pouri, bicha. Bon. M pa manje mango pouri, ee. Pandan m anba bouk, yo di m yo wè on moun pase. Ou wè ki lè w ye la? Bonè a mwen ti kras. Yo di m yo wè on timoun pase, men se, li sanble ak fòm tèt a. Venita? Non. Paran sa a pitan m. Kote y? Yo di m li genlè kite lòkòl la. Ou toujou ap la pou ap akize tizany lan. Ou toujou la pou ap akize tizany lan. Kouman fè m pa ka Se lekòl ki pa gen ankò. Ki lekòl ki pa gen? Prè pou m akize l menm, sitou si l pran kota w. Sa w di m la, Bicha? He, non. Kòman l pran kote m? Wi, l ka pran kota w. M pa konprann. Yo di tèl manman, tèl pitit. Enben, pitit mwen, non, Bicha, m twouve w byen derespektan. Lè m te lekòl, m pa t konn fè lekòl bisonyè non mwen. He! Pa betize avè m. Ou genlè bliye e 4 jen, ou sonje 4 jen? Sa k te pase 4 jen? Ah, ah, ou di mesye ki nan lekòl la, lè sa w te lekòl nan ti lekòl nasyonal anba bouk la. Ou fè mesye a, ou bay 50 santim. Ou fè l ouvri baryè a, pi lè m pran, nou, nan chan bannann nan nou t ale. Eh, w ap di bagay lontan. Gade, Bicha. W ap pale pa, ann pale pa serye, tande. Tann, ti pitit la pa al lekòl. Kounye a la, se gwo pwoblèm ki genyen. Jodi pa gen lekòl, pwofesè pa vini, batay, grip, on pakèt rans k ap pase. W ap pale konsa pou granmesi. Se pou nou mete l nan kouti oubyen m rele kòmè m pou nou degaje nou voye l laba. A, mwen menm se pa nan kouti m ap mete l ankò. M ap pral achte yon gwo bak sirèt pou li. Sa l ye! Kouman sa ye? Ee, non! M regrèt sa pou ou. Pa pitan m ki pral bak sirèt. Bak sirèt la, sa gen se sa e vòlò k fè l. Non, se fanmi w yo k ap vann sirèt nan mache a. Pa pitan m. Mwen! Mwen, Rosie! Ee! Men sa te, men se bagay konplèks sa ki fè peyi a pa ka rive lwen. Ala yon bèl timoun konsa, tout jenn gason, tout vagabon se nan men l y ap rache sirèt. Sa gen li p ap fè kòb? Monchè wo Bicha, monchè m desi. Fò m di w men, nan tout biznis, depi w mete yon bèl fanm ladan l, yo rele sa maketwin. Maketwin! Bicha, on sèl pitan m nan, m travay di. M pa pral mete l nan bak sirèt. M regrèt sa pou ou. Ou se yon mouche, monchè. Ou kòmanse ban m degoutans. M ba w degoutans? Ou pa gen anbisyon. Mwen menm? Non. Depi w di moun gen anbisyon, se vòlè w di wi. Ah, sa, veye wi, m pa la paske sa fè kèk tan w konsèy de mo. M pa konn kote w sot ak anbisyon nan kisa? M konn vòlè bèf pou dat m la. Ou tande m konn vòlè kabrit? Ti pit la di l byen fè doktè. M di m a fè l pati, si makomè kapab. Epi pou w di m konsa w a ba l bak sirèt. Apa w di pati, kote w sot ak pawòl pati sa li? Enben si l voye e lèt denvitasyon ba li, egal kounye a la li pral Nouyòk, li pral travay epi n ap leve atè a. Ou pa konn ede nou sèlman pral prale nan bouk la. Men fò m Yo pral di Bicha, hey, pitit Bicha Nouyòk, hey! Fò m byen di w, Nouyòk la se pa yon bagay ki fasil konsa ye tou non. Alò, Nouyòk ta fasil konsa. Ayiti ta gen 8 milyon dabitan ladan. M te kwè menm prezidan larepiblik, i t ap annik pran palè de nasyonal la, i vin mete i nan New York, anpi l ap dirije Ayiti. On sèl bagay m konnen, m ap rete sou de jenou avèk Letènèl mwen, epi m ap jwenn viza l ap pati o non de Jezi. M deja wè sa, bon New York i kanpe la. Enben, ban m di w non. Se nan pawòl pati sa yo ki fè w wè Benita. Venita jan ou rele la, mwen m di w se Benita pou m te rele pito, m rele Mwen m te vle Venita paske grann mwen e Venita l te rele. M pa okenn Benita. Ou byen leve ras vye ti fanm ou te konn pran lontan deja yo. Egal mwen menm se Venita m te di m ap rele pi Ki ti fanm m te konn pran lontan la? De kiyès w ap pale? De Francilia? Ou byen konn de kiyès m ap pale. Wa dous pa w! Sa ki vre gade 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 Ou dous tou, ou bon tou, ou pa mal. Gade pa betiz w avè m. Sa k gen la? Bonswa papi. Kman w ye? M la. Kounye a m tande w pa rete lekòl. E pa rete m pa rete, pa t gen lekòl papi. Kouman pa t gen lekòl la? Pwofesè an pa vini. Kouman pwofesè a pa vini an? Yo pa peye l? M pa konnen. E kot tout radòt mezanmi, se pa sa Ayiti pou tande yo. Pouki li pa vini an kounye a, sa l ap fè? M pa konn sa l ap fè. M pa konnen. E poukisa li pa vini an? Papi m pa konnen, demen si Dye ve wa ale pou w al konnen kisa k pase, m pa konnen anyen. Epi pwofesè a pa vini anpi yo di m se talè a la, blòk 11 è a la, pandan Esileyi ap sot nan jaden, li di w ap travay san babouk, bagay. On sèl bagay, li di li pa twò ake moun, men ti moso te ka avèk moun. E pou kont mwen m te ye papi, m pa t gen okenn moun avè m. Poukisa lekòl la fèmen epi se lè sa w 11 è a la ou te vini? Paske yo pa t konnen si pwofesè an pa t ap vini, baryè an te fèmen, m pa t ka sòti. Bon, anpi m tande ou ap pale pawòl pati, tout bagay bon pou pale. W ap fè ti konmè a konprann li gwo demwazèl. S on timoun gen la. S on timoun gen la. Timoun nan se 19 lanne li genyen. Timoun pati a tout laj. Timoun pati a tout laj. Kounye a la, l ap panse li demwazèl. Kanpe ban m wè w. Men li plen vre wi konmè. Bèl ti demwazèl nou gen. Li won tankou yon balon. Sa se ki okipe pi anm. Anpi, l ap konprann se demwazèl li ye. Wè m di w, timoun nan, se lè li gen 21 an pou achte kilòt pou li. Kòmsi Bicha sa pou l te mete. Menm bagay ou te konn mete lontan yo, pakoti. Pakoti wi te mete. Kon w al nan mete kilòt, talè m tande w ap al nan achte bagay ki bay fant zòtèy yo, fistibal. W ap al nan achte bay fant zòtèy yo pou li. Yon sèl bagay, di jou w ta tande l plenn. Se pa nan kay la l ap pote pote yo. Se bouch w ap mete pitanm. M pa mete ni bouch. Ni Mezon Blanch White House. Ou se yon moun ki gen madichon. M pap okipe w. Kounye a pawòl tafya w ap bay la. Bon. Kounye a w dwe tou sou. Bon, an palan de koze, gon moun m pa wè nan kay la wi. Fanm malè. Depi m maten m voye l. M te di l, m pale l. M di l konsa pa bliye al ba bèt yo manje. Li pa bay yo. M di l konsa pou l wouze jaden an. Li pa wouze. M wè l pati l kite wou a dèyè. E yo pale m de li wi. Bon m pa di w l gen vis. Vis se rans. Yo bon sa yo di m pou sa yo di m tonm malè a fè. Lotrejou m ap lave rad tonm. Mwen jwenn wayal ata nan pòch li. M jwenn piwili. M jwenn tito. Li visye. Fò nou veye l li gen vis. Men m pa fout kase pat li. Kite m kenbe l la. Enben sa yo di a se vre tonm malè se gwo vòlè. Gwo vòlè. Li nan visye l gen vis fò veye l m ba lo. Pa gen timoun k ap vin fè m wont non. La vòlò vre sitou kounye a mwen vin pi gra. L ap manje nan kenpòt de kay. Fò veye l. E nan ras ou l soti deja. Oh oh. Ey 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 m pa soti nan ras vòlò. E nan ras ou l soti. Non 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 ey non non. Granpapa w granpapa w. M pa gen fanmiy yo mete nwen nan rara. Non, men se pa papi. M konn se pou manman w nan pou pran. E pa papi. E pa pou manman m. E vòlè l di m la, wi. Ou pa dwe di sa. M pa dwe di sa. Men wi, ou menm tou ti vòlòz. Bon, Bicha, pitit ou ap akize vòlè? M pa akize l, si l ap, depi l ap pran pou vòlò, depi avoka vòlò, vòlò tou. Bon, Bicha, m sonje monnonk ou, sa k mouri ane pase a. Hein. Bòs Nwazis. Hein. M konnen nan pwen granmoun te gen lang konsa. E kote l ou pran? Menm pitit ou ap pale mal. An lang, mwen se te vòlò m t ap di vòlò, m t ap di w sa akize yo t akize. Li resi antre. Kote bòs papa, ou sot Pontye? Talè a yo bay dlo a. Talè yo bay dlo a. Ou tande? Yo louvri kannal dlo a. Depi a 6 è di maten. I pa lekòl, i pa nan anyen. I pa direktè. Yo ouvri kannal la chak jou. Ou wè mazoumbèl la, dènye ti pòte mazoumbèl nou plante a, i sèk. Ton Bicha, Ton Bicha, se talè a mesye yo lage kannal la pou yo dlo a wi. Yo lage kannal la talè a. Tom! Apre sa. Bon, kote yo la? M ap tann mesye a lage kannal la. Yo pran yon pakèt tan pou lage kannal la. Epi yo fin lage kannal la. M vin. Mesye wo. Ou konn ki kote l te ye? Li te kay vwazin nan, l t ap foubi chodyè pou l grate. M konnen. M pa di w l gen vis. M konnen. Tout malè yo di m, vwazin akote a se la li rete. M pa konnen kounye a, talè m ap al tande li nan fòm tou. Enben, talè fò m al achte bagay yo konn bay van wi. Kapo. Kapo, kapo. Kapo. Ye, pase l ap pran maladi. Fò m achte kapo pou li. Madmwazèl Venetta pa janm wè m depi maten non. Enben, li pa wè w paske. Li pa janm wè m non pou l di m te wè m bagay. Paske pandan m ap pase vwazin nan di m si m ka rann li yon sèvis. Si m ka rann li yon sèvis. Mwen tande l gen odas. Epi m di l wi, paske m konnen yo poko pral lage dlo a. Epi m just pran kòman bagay la pou sa sèlman. M konnen w pa renmen madmwazèl Venita. M konnen w pa renmen. M pa renmen. M konnen w pa renmen. E, epi sa w pote la? Sa sa ye? De joumou m pran. De joumou. Nan jaden moun yo sot vòlò joumou an. Sa l ban mwen menm si y ap mare w frè an wi, pa di w rekonèt mwen kòm papa. Li se bèlmè w, se vre. Bon, li l ap deja rayi w plis ke jan li deja rayi w la. Ou tande? I gon pa vle wè, men se ou k koz i pa vle wè w. Bon, gade chodyè nan kay la, yo nwè. Hein? Ake bagay manje. Gen pay de fè, hein? Gen pay bannann, gen sann dife, ou tande wi? Gen sab deyò. Poukisa ou pa ka mete yon ponyen sab nan twal ake frab pou lave chodyè yo? Bon, Michel, madmwazèl Benita pa janm fè anyen menm nan kay la, non. Li ki fi pa janm fè anyen, non. Sa w te vle m fè? Kouman sa w te vle fè? Jenn fanm salòp, kouman? Alò pou fanm kounye a la, e sa fè m wè manman w se li k ap lave rad pou ou a? Pa janm fè anyen nan kay la, non. Ou pe la, sa m di a m fini. Kòmsi poukisa w la? Poukisa w la? W a manje, w a manje pa w. Visye! M dlo, m chanje, m tout, madmwazèl la pa janm fè anyen. Se pa gason w ye? Wi. Se gason w ye? Wi. Ou pa wè mwen menm kòm gason, byen ke gason an fò m sibi, gade sèl mwen k ap travay nan kay la k ap redi. Gason m ye. Men se gason w ye. Wi, gason m ye. Ou tande? Gason m ye. Gason m ye. Ou tande al li papa w. E pa gason l ye vre? Li pa gon tiyo lajistis nan mitan pyè l? An? Gason. Bon, mwen m pap la. E. Kote w prale? Hein? M ap nan gon gagè anba, gon gagè anba. Ou pral nan gagè ankò, Michel? E sa l te ye? M poko janm ka genyen. Fò m wè si jodi a jou chans pa mwen. Men, yon sèl bagay, fèt atansyon pou w pa antre sou, pase sou sa m ap vann ou a chaplè. E ou k konnen. Bon, frè. E, ou pral kisa? Se sa ou dèyè a. Non, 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 ou pa ka mete l la dèyè, ou pa ka mete l dèyè. M gen pawòl m ap di la. E, m ap soti. M ap soti, m bezwen w, gon wout n ap pral fè. Wi, nou gen pou n ale paske machann lèt la fò nou peye l jodi a wi. Hein? Machann lèt la vin touche. Machann lèt la? Wi. Ki lòt ankò? Machann bonbon siwo a pate. Kiyès ankò? Ou konnen w dwe tout bouk la. Tann, tann, konbyen kòb nou dwe lèt la? Nou dwe 2 pyas. 2 pyas nan lèt la. Konbyen kòb nou dwe bonbon siwo a? 10 pyas. Men vit la manje anpil bonbon siwo. Ok, m ap peye lèt la, peye bonbon siwo a. Oh! M pa konprann, Bicha. Kouman i pa konprann nan? Sa w vle m fè? Alò tout bagay, sa k pi lou yo se pou gason. Kot lajan w fè yo? Sa w fè avè yo? Ki lajan m fè? M fenk bwè kleren mwen. Enben Bicha, ann ale, ann ale, ann ale. L ap fin ta, ann ale. Pase moun y ap tann nou, ann ale, ann ale. M fenk bwè kleren mwen ak lajan mwen. Kay la sou kont ou, pitit mwen nan men w, tande. Ey, bon, bon, ban m di w, men. Ey, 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 tann, tann. Gen bagay ki pou pase la. Ah, apwoche, apwoche. Mon frè, mwen ak manman w nou pa nan kay la. Nou soti. Ou wè sa se yon timoun li ye. A fleur de l'âge. Li poko menm nan istwa. E pou sa la, senmenn pwochèn n ap pral mennen l lakay doktè pou yo verifye li tande. Mezanmi, m pa renmen vye koze sa yo non w ap di de pitit an. Kouman vye koze a? Kòman pou nou fè konnen kote nou gad? Ou pa fè pitit la konfyans. E sa fè nan tan lontan bagay la te pi bon. Lè w wè w pran yon timoun, ou marye ake li nan bouk la. Si pa egzanp, li nan koze deja, ou ka bwè yon boutèy kola pou w manje andedan yon pen, epi ou remèt paran an bagay. Ou konn istwa a? Mwen se yon ti lèzanj pa bèl vre wi. Ki ti lèzanj sa? Yon ti lèzanj wi pitit la ye. Gwosè, gad gwosè moun day. Pase l byen manje. Byen manje de hèl, gade se, gade jan m sexy. Ton Malè! Dezòmè m vle pou veye Venita nan kay la. Wi, tonton Bicha. Wi. Sa vle di, tankou yo konn di, lapè nan mwen se lapè nan w tou. Lapè? Hein? M pa tande non. Sa flank kon souflèt la. M ap soti la. Wi. Ke l te manman w. Ke l te papa mwen. Wi. Ki ta leve yon batè. Ki di w l ap antre nan kay la. Pa. Kisa m di w? E, pa. Avan m di w pa, kisa m di w? Ou di ke manman w. Epi poukisa se pa ou bay anvan? Ou di m si ke manman w leve anba tè, ke papa w leve anba tè. Pa deplase, pa. Ou pa konn depi w rive nan pa fò w frennen sèk. Mete w ajounou la. Mete w ajounou la. Ou wè kwa sa la? Ale la. Sa se kwa manman m, sa se kwa papa w. Bon. Boy! Yon fwa, boy ankò. De fwa, boy ankò. Twa fwa. Twa fwa. Ok. Ban m yon degi ankò. Kat. Sa vle di, m pa whatever moun, oubyen jan yo konn di an angle a, whatever. Moun ki antre andidan kay la, se reskonsab a w. Ou konprann? Bon. Sa vle di se gason ou ye nan kay la. Kisa m di w ye? Gason. M pa tande? Gason. Repete. Gason, tonton. Eli, kisa l ye? Madmwazèl. Hein? Madmwazèl. Non, jiskaske nan istwa li se tifi. Tifi. Ok. Kay la nan men w, ann ale. Ou tande sa papa w di? Sa papa m di? Ou lan men m. Lanmò w! Ou lan men m. Gade lè rasi an non. Rasi? Atò ou menm ou panse w ka veye m? M pa, e mwen gason kounye a lan kay la. Gason! Gason, mwen ka pase tonton Bicha. Plim de gouy. Ou lan men m. Fè enteresant la. Pa gen moun k ap fè m deplase la, ni pa gen moun k ap vin la. Ou lan men m. E mwen gason nan kay la kounye a. Ton Malè, m pa timoun tande. Pa ranse ansanm avè m. Oh, ou pa tifi, right? Ou pa tifi, ok! Ou pa tifi. Ou granmoun ou ye. Oh! M pa di m pa tifi. Sa w di, ou di ou pa tifi. Ou di ou pa tifi. Talè, talè, talè. Mwen di w konsa ke m pa timoun. E si w ta konnen pou vin antre nan bagay mwen menm avèk mennaj mwen, ou konn kisa m ap fè w? Sa w fè m? M ap brase w prazon, mwen ba ou l. Madmwazèl Venita, madmwazèl Venita, atansyon! Atansyon madmwazèl Venita! Atansyon! E mwen gason nan kay la. Tonton Bicha pa la, e mwen gason nan kay la. Oh! Tonton Bicha sa l di a e mwen ou pa tifi. Pa sa m pa bliye l. Oh, ou di w pa tifi. Ok! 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 Tande m byen. Ok? Menm si w ta rele papa m, ou ta di l yon bagay mwen di l p ap janm kwè w. Ok? Gade lè grimas la. Ata ou menm ou se frè m ou ye. Grimas, hein, pa tifi. Grimas, pa tifi. M pral met sa deyò a la, vini m vini m ap vin pou ou. Nadine, kòman ou ye cheri? M la wi mèm. Chita non. Chita. Kòman tout bagay ye? Tout bagay ok. Kòman manman w ye? Li byen, gras a Dye. Oh, bon sa k ap fèt? Epa m pa wè w lekòl la menm? M bay sa vag. Oh, Nadine! Dat m kite. Ou pa ka fè sa machè. Peyi Ayiti deja pa ofri moun anyen, fò w al lekòl. M gen nèg k ap pike m, k ap okipe m. Oh, Nadine! M sezi. M konnen w gen mennaj vre, men ou sipoze al lekòl. Peyi an deja di deja, ou pa ka fè anyen kounye an. Gade mwen menm. Fò w al lekòl, ou pa ka nan bagay sa. Ah, mwen menm pitit, m pa fè anyen. Al lekòl, lè gen goumen m vin la, m vin chita. Men, gon bagay m te vle di w. Ou konnen n pa janm gen chans pou n pale. Paske tonton sa k la k rele ton malè a, ou konnen l toujou ap veye m. Lè lekòl lage, depi anvan baryè ouvri, l gentan nan pòt la. Ou konn ti nèg ki te nan lekòl ane pase an? Yeah. Sifrayèl. Ok. Ou konnen m te di w l ap pale avè m depi ane pase. Sa k genyen? Ou renmen avè l? M renmen avè l. Men, li toujou ap pale avè m. Ou konn misye li menm, li te gen mennaj deja. Li toujou ap di m fò m soti ansanm avè l, fò m bagay. Men, pitit ou konn papa m tèlman jalou. M pa ka fè anyen. E l mete veye m. M pa konn kisa pou m fè. Kòm m konnen ou gen mennaj ou an depi katran. Ou ka di m kisa pou m fè? Kòm mwen byen avè w lontan. Vin lakay mwen. Ah, machè, m pa ka fè sa. Paske ou konn manman m al legliz, li toujou pale ansanm avè m, li di m, Si m gen yon moun k ap pale ansanm avè m, pa janm kanpe nan lari pale avè l, pito m mennen l nan kay la. Ou konprann? Sa pa bon, m pa vle fè l. Men yo pa vle w gen mennaj. Anben, y ap arive reziyen yo. E 19 an m genyen. M pa timoun ankò. Ane k ap vini, m ap gradye, so. Demaske w la! Sa fè 2 fwa ou di w pa tifi, ou pa timoun. Bagay sa fò m di tonton Bichay. Sa se li menm. M poko menm deplase w ki t ap mennen m pou nan kay la. Ou pa konnen l, se li menm wi, se li menm ki. Se li menm ki sa, gason nan kay la. Se li menm wi gason nan kay la. Sa fè 2 fwa. Ou gentan vin ouvri bouch ou. Madmwazèl Benita desann men w. Madmwazèl Benita desann men w. Ou pa ka frape m. Se mwen ki gason nan kay la. Ou gason, gason. Sa fè 2 fwa w di w pa tifi. 2 fwa. Bagay sa fò m di tonton Michal. 2 fwa. Papa m pap kwè w. Ki te mennen zanmi w la, yon ti moman m deplase la, ki te mennen zanmi w la, ap vin ap fè konvèsasyon pa tifi. Talè m pa konprann ou. Ou genlè konnen kèk makout ou ye nan kay la. M pa makout, m ye gason m ye nan kay la. Gason m ye nan kay la, M pa timoun pou yo ta avè w tande. M pa ta avè w non plis tou. M pa nan kay la. Ou tande sa m di w la? Epi desann ou. Makak! Èske m pa konprann ou non, m tande w ap di e pitit papa m ou ye, èske w wè m sanble avèk sè w? Gade m pou w wè si m sanble avèk sè w. Genlè kèk kout pitit yo ba papa m. Madmwazèl Benita, ou fè m Epi demaske w la. Ou fè m sezi wi. Ou konn di m pa poutèt Tonton Bicha m fonse sou ou? Wi, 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 demaske. Fonse, fonse pou m wè w. Ou konn di m pa poutèt Tonton Bicha m fonse sou ou? Fonse pou m wè w. Rete, madmwazèl Benita, rete! Fonse pou m wè w, fonse pou m wè w. Rete pou m pa fè dlo kòmè ankò. Ok, ok, ok. Ou wè, ou wè aswè a. Mwen gason nan kay la m di w sa. Epi gon moun nan pòt la, fout al ouvri pòt la ban mwen. Al ouvè pòt ba ou. Al ouvè pòt ba ou. Mwen gason nan kay la wi. M pa gen zanmi, m pa gen zanmi. Men wi, si se te manje, ou ta gentan kouri al manje, visye. Se kiyès sa? Cheri! Nan, m pa jwe kannik ankò monchè, m di w sa. Vini cheri. Ah. Sa k ap fèt? Ton malè. Sezi. Ton malè, si fwayèl wi. Bon, sa gate. Mezanmi, depi lè ton malè depa, ton malè ou genlè bliye w. Genlè se paske w vin yon ti jan pi gra pase m nan ki fè w ap imilye m konsa nan bouk la. Se Sifraël, right? Ton malè ou bliye lè w te. Sifraël! Wi, se mwen! Kouman w ye? Kouman w ye, Sifrayèl? Li byen. Chita non, cheri. Madmwazèl Benita, m pa pale avèk ou non. Pa fè m di w pawòl la. Ton Malè, m konn ki pwoblèm ou wi. Alepòk, ou te chèch. Si yo te mete w anndan yon blennde a, yo te blennde w, yo pa t ap jwenn yon tas matyè fekal nan ou a, ou te respekte moun. Ou annik, e van yo ba w fè w gwo konsa? M pase m se gason an kay kounye a. M respektab kay. Madmwazèl sa wè la, e la menm li ye. Ton Malè. Pa manyen m zanmi m. Pa manyen m. Bon, bon, ok. M pa, men, Ton Malè, m pa manyen w, ok? Pa manyen mwen. M pa pral pale avè w nan fason. Pale, pa manyen m. E mwen k mèt kay la. E mwen k mèt gason m ye nan kay la. Depi kilè w te mèt kay? M gason, m gason nèt, madmwazèl Benita. Epi chita. M gason nèt. Paske tonton Bicha di pa manyen m non plis. Pa pale konsa devan mennaj mwen cheri, avanse non. Tann cheri, tann, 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 tann. Mennaj ou? Ban m di minwit, ban m di minwit. Ton Malè. Oh, mennaj ou? Avan yè a m ap chache w. Sa w tande a, se sa l ye menm wi. Avan yè a m ap chache w. Ou konprann? E, m t ap chèche w, men ou wè sa k pral fèt la, sa se jwèt devan avan yè a. M te gen 4 fwa lavalè a sa. Ou wè sa m ap di w la? Vin. Monchè, men. Pale m ap tande w wi. Men! Men kisa? Ou pa wè? Men sa l ye? Lajan. Oh, mèsi. Men, w ap ay rann mwen sèvis tou, wi. Mwen menm? Wi, e, ay nan ti boutik la. Ton Malè. Men, Ton Malè, 10 dola sa k nan men w la. E, Ou ban mwen l? E, m ba w li. E, men, poukisa w pran m la? Epi sa k pase? E, poukisa w pran m? M te mande w 10 dola? Se betiz. Ton Malè, si w pa ka al achte yon plato biswit pou mwen nan ti boutik la, ban m 10 dola. M ap wè kiyès ou pito. Ki boutik? Ti boutik, ti boutik. Gen de, gen anfas la, gen anba pou. Malè anba bouk, monchè. Oh, jis anba bouk, monchè. Ou Bicha kite m la pou m pa fè wonn pòt. Ton Malè. Ah, monchè, sa ki ton, ton Bicha, ou pa son ti granmoun ki fin pèdi, ki pèdi nenpòt de fèy. Men al achte bagay la pwen. On plato biswit, lè w vini ou gen 3 ake moso. Ale non, m ap tann ou. Ale! Ale monchè! Oh, oh. Pa ret lontan non. Non, pa okipe w, pa okipe w, pa okipe w. Pa ret, pa ban m pwoblèm non, sitwayen. Pa okipe w. Pa ban m pwoblèm non. Granmoun nan fè m bo la 3 fwa pou m pa depann. E pou ou m ap fè sa? Ton Malè. Pa ban m pwoblèm, sitwayen. Ki pwoblèm pou m ba w? Non, bon, sa. Ok, ok, pa ban m pwoblèm sèlman. Manman! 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 Leve non ou menm! Leve non! Leve! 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 Leve, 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 leve. Leve. Mezanmi, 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 sa vle, min mwen sa w fè la? Chita, chita. Woy, ou touye m. Mezanmi! Tann! Se pa anyen m t ap fè. Tann, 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 tann. Bonswa, wi. Eskize m, chita jan w te ye ankò. Ah, wi. Yeah. Veve, vin pale w. Vin pale w. M pèdi lajan m nan. Ban m menm mouvman ankò, pa vre? Yo rele sa replay. Ban mwen l ankò. Ale, ale. Cheri. Nou pèdi lajan wi. Apa Venita tonbe nan soufle banbou. Jezi! Jezi de Nazarèt! Oh! Enben, ou ta di m ke ou t ap jwe nan rara Leyogàn. Tonton Bicha, tande, e pa anyen. Mèsi. Wi, e. M ap esplike w bagay la. E pantalon m. Pandan may pipi zip la gate epi li t ap ede m moute l. Wi, e sa, e pa anyen. Li pa, M konprann, e sa fè ou pran bag maryaj manman w, en, jis kote l sere l nan malèt la, en, pou pran, kenbe, men, ou si w te flank bezwen bag la, e pa nan men li ta ye. Li gen foli maryaj bonè, pa vre? Tann mwen! Manman m ki di m te ka mete l. Kisa? Manman m te di m te ka mete l. Ok, pa vire sijè a. Sa w di w t ap fè la? Zip la, i mòde, i mòde. I mòde? Wi, i mòde. Ok. Apre sa, sa li t ap fè? Li t ap demòde? Li t ap eseye moute l, pou li demòde l an menm tan. Oh, li t ap eseye fè l monte? Wi. Li te fè l monte, monte. Wi. Depi m gade l la, m wè li deja tou monte. Non, li poko non, ou pa wè, men li, zip la toujou gate. Ah, li gate, li t ap monte l pou ou? Wi. Oh, ou te bezwen monte l? Wi. Men, pa gen pens nan kay la, Venita? Non, genyen wi, papi. Genyen, men se dan ou menm ki ka fè travay la. Oh, wè, gade ou pou madanm an, ou pa janm soufle banbou pou mwen, men gade. Hey! Ala de respektan! Tande wi, timoun yo fèt kounye a ak tout lespri yo. Gade Venita, timoun ke ye tonbe nan soufle banbou. Enben, e, m ale wi. Non, ou pa ka ale. Tande, tande, tande. E pa bòs. Ou pa di ke zip pantalon te gate? Wi. Ou bezwen ranje, pa vre? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Lage non. Zaw, zaw. A pa vre? Gwo bòs ou ye, wi. M ranje, pa vre? Li ranje, cheri. Vwala. Li ranje, wi. Mèsi, wi, tonton Bicha. De rien. Wi. Ok. Enben, m ale, wi. Non, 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 ey, ey, ey. Kote w prale? Siéntate. Pouki? Men, èske mwen k voye w ale? Fout bouda w la. Fout bouda w la, m di w. Yo di w nan kreyòl, fout bouda w la. Bon, men m pa t vin nan konesans de paran la. An anglè, yo ta di w put your ass there. Mezanmi, Bicha, w ap Bon, sa vle di Venita. Venita, w aprann fè bagay sa lontan. Kounye a la nan televizyon, wi, kounye a, m pa di w, lè y ale lakay vwazin nan lòt bò a, se Playboy. Gwo televizyon y ap gade, gwo bagay, bagay moun voksal nèt. Epi cheri mwen, se etidye m di pitit la etidye wi. Wi, enben, li tèlman etidye, ou pa wè l ap resite leson an. Hey! Nou pèdi lajan. Men se ou k ap bay leson, si o non? Bicha! Bon, Sifwayèl. Wi, wi, tonton Bicha. Ou menm konnen w nan bouk la, ou menm se, bon, ou menm se ti neve Woupi, pa vre? Wi. Ti neve Woupi, gen moun ki di se papa w li ye, bon, nou menm nou konn pawòl la. Ah bon. Tonton Bicha. Ou menm m bezwen w. Tonton Bicha. Men, Tonton Bicha. Ou menm m bezwen w. Tonton Bicha. Enhen. Tonton Bicha, padon, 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 padon. Padon, padon. Atire de fanm nan! Atire fout de fanm nan! Kote w santi? E pou timoun ba w te ye? Visye! E pa swa de fanm nan! Fanm nan pa pou mwen. Sifwayèl, ou wè sa w fè? Ou wè sa w fè? Ton Malè pa ranse non. Ou wè sa w fè? Ton Malè, m voye nan ti boutik anfas la. E ou koz m pran tout tan sa la pou zip pantalon m gate. Vwala. Vwala. An sa vle di ke. Tonton Bicha. Rosie! Nou pran nan pololo wi. Tann, kò w te ye la? Si m di, m chita la, m ye mwen gason kay la. Wi. Pa m sòti. Gason. Gason m ye. Epi kounye a, m chita, epi. Ou mèt pale a manman w toujou. Pale a manman w toujou. M chita, ba, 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 m chita. Eh, ti tenten an sove. Men sove. Men. Enben, se yon konplotay. Li sove. Se yon konplotay. Li p ap tounen isi ankò. Nan kisa m tonbe la? Tonton Bicha. Tann, kounye a m vin yon ti jan confusing. Kounye a la, m wè Ton Malè, hein, ay nan achte bagay pou moun, i di sa se li t ay achte. Sa menm m twouve l ap soufle banbou, hein, ou pa ta di se ras manman l. Gade, gade, Pa pèmèt ou! Pa pèmèt ou! Papa derespektan! Manmzèl Ou pitit ou fè m wont. Madam, madam, madam Rosie, Madam what? Madam what? Epi fè kò ajenou. Fè kò ajenou. Madmwazèl la la, li menm li di, li di l pa tifi, li di l pa tifi. Pa tifi. Li di l pa tifi. Pa pèmèt ou. Ba li papi, ba li. Tonton Bicha, li di konsa, li di, li di, madmwazèl Violette. Papi, ba li, ba li, ba li papi, pa fè manti sou mwen. Ou di w pa tifi vre. Ou di w pa tifi. Bicha. Hey! Bicha, zo granmoun pa pran. M pa bezwen konnen, paske si fwaye l pa bon twòp. Sèl li ki lakòz tout sa rive l la. Konsa timoun nan te ka gwòs nan kay la, e li k ap lakòz. E pa ou ki te fè l konfyans, m te di w l gen vis. Visye, jodi a l sot lave pou de pou pou l ka manje wayal. Tonton Bicha, tonton Bicha, tonton Bicha! Pa vin touye pitit moun yo sou kont mwen non! Pa gen lajan m fè antèman non! Papa fè pa l, fè pa l papa, fè pa l. Ou mèt fè pa l, ou pa bezwen ba l kou ankò. Bicha m ba l kou an! Ou gen entansyon touye w Bicha! Ebyen se sa m ap di w la, si timoun nan depi l piti konsa, ou pa korije l, men kòman ou vle pou demen si Dye vle li sot on moun? Hein? Yo pran pòz yo pa byen, lè pou yo antann yo, yo antann yo. Yo gon jwèt politik tankou Ayiti, lè pou yo byen yo byen, lè pou yo pase pèp nan betiz yo pase nan betiz. Tonton Bicha, meni, meni, m ap esplike w byen. M chita la, depi ou di m se gason, ou di m kay la, nan men m. Ou di m fè kwa, ou fè kwa, m bo kwa. Wi. Epi pandan m chita, m chita. Tande, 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 tande. Kisa w di m te di w? Ou di mwen, ou fè, ou fon kwa. Ok, sa se premye kwa. Wi. Ok. Epi ou di m. Yon kwa. Ou di m konsa, bo kwa 3 fwa. Ok. Epi bo kwa, twa fwa. M ap ba w lòd nan, wi. Apre sa, sa m te di w ankò? Pa kite kay la, m se gason nan kay la. An pou kite kay la? Se mo sa k kondane w la menm. Sorry. Pa vin tonbe sou mwen. Wi, epi fout. Wi, wi bay. Sa bagay te rive pi ou menm ki ta pran lakòz. Ou fout ensolan. Papa, papa, w ap kraze kò papa. Bicha, nou zòt moun pa pran Bicha. Pa touye pit moun yo Bicha, nou pa ka fè antèman. Oh Jezi Letènèl Bondye. Oh! Li vin fout ti gason li maten an. Ou pa bon twòp. E m di w. Wè. Papa, papa. Mezanmi Bicha al dousman a pitan moun yo tande. Se nou tout ki pa bon menm. E la fami. Kounye a son bagay te rive pitit ou menm. E fout Bicha fout! Gade fout Bicha! Ou fout Bicha rache fè djòl mwen wi! Mezanmi pitanm, sa k sa ki te rive w la? M pa fè anyen manmi, m chita la, Sifrayèl vin parèt, m al ouvri pòt lan, m pa konnen l ap pale avèk Sifrayèl anba anba, m pa konn kisa yo t ap di, epi l deplase. Sifrayèl di m li gen pipi, m di Sifrayèl konsa, w ap fè m pati. Li tèlman kontan pou mwen, li di m li gen pipi, l vire dèyè l al pipi, epi zip lan mòde, e pa anyen m t ap fè manmi, ou konnen m pa t ap janm fè sa. Ou si? E vre, m pa t ap fè anyen, m t ap ede l moute l. Tout jan n eseye moute zip lan nou pa kapab, m di l ban m moute l adan m pou li. M pa t konn ki lòt jan pou m te fè li. Bon pou mwen, si w pa t pran kouto. Pa t gen kouto nan kay la, on pens. Eh! Jan m pale w pitanm. Ou konn papa w te ka demachwele ou. M konn sa. Hey! Mezanmi, fò m rele kòmè m m wè si m a jwenn lèt denvitasyon sa. Men, fò pit la pati. Papa w a touye w. Mezanmi pitanm, bon, ti gason sa, ou renmen li? M renmen l anpil manmi. Li konn abiye. Eh! Hey! Oh, l konn abiye. Li konn abiye menm jan a Bicha. Li pi konn abiye ke papa m. Oh! Pa kite papa w tande. Li bèl. Oh, li bèl, bèl gason. Wi manmi. Hey! Li gen bon dan, dan l bon? Dan l blan, manmi. Dan l blan? Wi. Bon, manman. Men tann, eskize m, kounye a de maryaj nou gen la pale la? Fò m fè moral la pito m. Paske lè l gate yo pral di e manman m ki gate l. M sipoze fè moral la pito m. Hey! Ah, tèl mè, tèl fi. Mwen m reziye m. Ou wè pawòl la gentan pale tout anba bouk, tout anba nan savann nan gentan konn sa w wè ki sot pase la. Papa! Men yon sèl bagay tou, n ap, talè ou pral tande yo mete chante, yo mete nou nan rara. E lè y ap di rara a, yo p ap di m ladan non. Yo p ap di w ladan. Ou menm w ap nan premye refren. Hey! Pa mwen, Rosie. Bon, bagay sa yon bagay serye ye wi, sa ki sot pase la. Sa w ap fè ak sa? N ap voye rele vwazen. Ha? Papa Pyè nan kay la wi. Oh, vwazen. Mesye dam, wi. Monchè. E fason w la, ou pa wè granmoun nan kay la? M ap pase. Bonswa, vwazen. Kijan w ye? Mèsi, cheri. Mèsi, pitit mwen. Ti pitit mwen vin ba nou. Wi. Monchè, m tande yon sèl eskonbrit. M di bon, l pa fouti lòt kote. Men, m pa kouri al kay nenpòt ki moun, timoun, paske m konn kote m gen zanmi, se la m vizite avan. Vwala. Sa se yon kleren, yon kleren w ap bwè la? Sa se bon kleren, se anba bouk la m fèk sot pran l wi. Ki kote? Nan Gildiv la menm. Oh, nan Gildiv kot ti Majwèn nan. Men ou pa ka fè l konsa. Men depi kilè ou te konn fè chich pou kleren? M pa fè chich, men rele m chèmèt chèmètrès. Chèmèt chèmètrès, se pa lè w vin nan kay la, se vye pay sann mwen ye. Kounye a Bicha, ou tounen yon kaka kleren. Sa e pa kaka kleren sèlman. Sa e tout trip kleren nèt. Meni. Men vwazen, hey! Vwazen, li chanje karaktè. Eskize m. Li konnen m pa moun, m se moun m pa mal m chanje koulè. Ou di m ba w pran yon kou, ba w pran, bon, ou pa ka pran tout pou rannifle l. Men papa Pyè, gon bagay ou pa konnen, lè mwen menm m achte kleren, ou pa konn bwè ladan. M bwè ladan l, lè w gen, lè w achte ou menm ou toujou achte pa galon, se yon gran bivyèz, se yon gran bivyèz ou ye. Ekip kaka kleren. Cheri, pa rele nou kaka kleren, tande. Non, lè w fè bagay sa, li gen non pa l. Nou menm Ayisyen, nou toujou ap chache degize yon pawòl pou nou retire natiralite li. Ba yo. Ok? Bagay la, lè w fè l byen, yo rele w, gade yon tafyatè. Yeah. Tafyatè. Ki bò, nan ki liv, nan ki liv ou konn pase pou yon bagay make kaka kleren? Kleren konn kaka? Kòmsi dire la, vwazen. Se pou di vwazen ak mari w, vwazen ak mari w, se de tafyatè. Enben, tande wi. Se pou wè, lè se malere ki bwè kleren an, yo pa gen pwoblèm ak li. No. Men lè se gran nèg la, k ap bwè gwo wiski, gwo jeneral, gwo prezidan, ou tande wi, sa pa pwoblèm. Yo di konsa nèg sa viv lavi l. Viv lavi l. Men lè se nou menm, yo di gad de kaka kleren. Enben bon, malere ke nou ye, n ap bat lavi nou jan w wè la an bon kaka kleren. Bon se sa nou ye. Yeah. Papa Pyè. Wi. Bri ou di ou sot ap tande andidan kay la, se pa lòt kichòy ke ye. Kòman ou ka fè konprann mwen menm kòm pwopriyetè kay la? Ou sonje lè m ap fè kay la? Hein? M achte 200 fèy tòl. M son devan m devan menm. Men se menm ti majèn ki te sede w 3 sak nan, 3 pil sab pi devan yo. Vwala. Gen 50 nan tòl yo ki te pouri. Wi. Men m redi kanmenm, tan pou m mete kay la an tach, m kouvri an tòl. An tòl, bèl efò. Bèl jefò. Bèl efò. Men, kou nou ye la a, ou sonje m te achte blòk yo, e 400 blòk yo, yo pa te fin rive. Devan mwen achte, epi n al pran gravye. Gravye yo. Ansanm aprè, anba ti Ok. Jis anba kolin. Anba kolin. Anba kolin. Kounye a la, m redi m fè vye bout kay la, se mwen ki pwopriyetè. Nòmalman se, nòmalman se li ki pwopriyetè. E mwen sa m ye? Pwopriyetèz. Pwopriyetèz. Kounye a w ap pale. Yeah. Men pwopriyetèz la papye a se nan men m li ye. De, nan mal. Bon. Kounye a la, si m redi m fè yon timoun ak ou, e m pa ka nan manti ak ou, lè w wè m ap fè venita, m pa janm bliye se yon jou mèkredi papa Pyè, ou pa mande m koze m ap ba w. Ou menm ki ap fè venita? Non, se mwen ki t anlè. Oh! Se mwen ki t anlè. Alò, sètadi lè w t ap konstri venita. Lè m t ap konstri venita! Pase moun ki fè venita, se moun ki pouse l la. Se sa m ta di. Men si w di m lè w t ap konstri l, sa m pa konn kilès ki t anlè, kilès ki t anba. Bon, m konnen, se nòmal wi pou kont mwen. Non, m pa kont ou non. Men, menm jan medam yo di lapèn on fanm se pou tout fanm, nou menm tou gason, lapèn on gason Non, lapèn on gason pou tout gason, pou tout gason. Ou pa wè medam yo ann Ayiti kounye yo la, nan tout peyi a ou wè yo gen ministè kondisyon feminin? Wi. Èske ou wè gen ministè kondisyon maskilen? Non. Sa vle di se chen nou ye. Bon. Sa vle di ke komès la mèt rete, mèt bat mwen jan li vle, chèf seksyon an se mwen y ap arete. Ou menm ti pou l arete menm. Se sa l ye wi la. Dabò depi yo te gentan bat ou a e paske ou pèdi wòl ou. Jou va jou vyen kaka je pare bann. Wi. Bon, tande non, w t ap pale yon pawòl. Wi. Timoun nan se mwen kredi m fè l. Men, ledikasyon timoun nan, se pa mwen sèl ki ka rete pou m fè l tou. Non, natirèl. Venita, e kòmsi pa gen manman nan ledikasyon. E kòmsi pa gen manman. Kounye a la, y ap achte bout jip pou li, E timoun nan wè ki laj a li la? 20 lanne sèlteman. A m konnen yo gentan l achte kilòt pou li. Non, sa, li pa bon. Bon, sa koze sa vle di la, Bicha? Gade, madan Bicha, pa di konsa m foure dyòl mwen nan sa tu pa gade m. Gade, mwen menm a Bicha nou leve la timoun ansanm. Bon, tout lè Estime ap tonbe, tout lè sou Bòno, Lesko. Bon, nou poko janm konnen sa k rele mete pantalon sou nou. Men ni. Hey! Nou pral, bon, se an arivan Duvalier dènyèman la. Wi, an 57. 57 kounye a, nou resi ap met pantalon. Lè m di w pantalon, e pantalon pa menm long lan ankò non. Bout la. Bout la se, yeah. Kòmsi dire la, a kisa nou te konn bare ti klòch ou an nou an? Klòch nou pa, nou timoun, ou pa gen laj, pa gen lespri, lespri kòridò potko egziste. Ou mache ak klòch ou lib, jan w vle. Bon, e lè sa, nou kòmanse pouse cheve, nou pa t menm konn sa k te cheve. Nou pa t menm, se lè n ap gran y ap di nou sa e cheve l ye. Menm fèy bannann yo pa t konn mete pou nou. Non. Hey! Kou nou ye la, kite koze pran priyè. M redi m fè timoun. A m konnen! M parèt la, m wè Venita, timoun wi. M wè Venita ayè la. Venita la avan yè la. M wè ake sifwayèl. E! L ap soufle banbou. Ki si? Pou sifwayèl. Sifwayèl wi. Sifwayèl. Woy! Neve woupi a. Ti nonm ak woupi agwonòm. Sa yo di ki gwo vòlò a. Non mwen m konnen kòm agwonòm wi. Hein? Se agwonòm yo di li ye, m pa konn si se nan agwonòm. Ah, valè tè yo ba woupi separe ou wè yo te janm separe yo. Ah, antouka. Se ras vòlè. Kòmsi, gon moun nan pòt la wi. Gon moun nan, gon moun nan pòt la. Wi, de ki lakyèl? M te gen randevou. Oh. Ah ben, ba, vin chita avè l non la. Si ou gen envite. Ba, eskize kò w menm. Mwen chita, mesye Agwonòm. Men depi kilè timoun te soumoun konsa, hein? Non, e, bon. Mwen chita, mesye. Chita. E, pou sa k sot pase a, kidonk, m pa te vle nou pran m pou move moun. M te vin ak e tonton m pou i ka pale pou mwen. Men li, e tonton m i ye. Nou konn sa nan bouk la deja. Wi. Bon, e papa Pyè? Wi. Kòm gon kòz fanmilyal ke m ap rezoud, e ou mèt fon ti degèpi. Ok, mèsi. Oh, c'est monsieur. Oh, c'est monsieur Papa Pierre. Oh, oui. Oh, c'est le père Pierre. Oui, oh, le père Pierre, comment allez-vous? Ça va, ça va. An anglè, yo rele Father Peter. Oui. Oh. Ça va-t-il, ça va-t-il? C'est un plaisir, monsieur le père Pierre, de vous rencontrer. Yeah, me aussi. Ok, c'est un plaisir. Yeah. Et vous devez être l'oncle Bicha. Wi, dirèkteman. Papa Pierre. C'est madame. Bonswa, mesye. Oh, c'est madame Bicha, c'est ça? Ah, Oui, bien. La tante Bicha, alors. Ya, ya, Oui, bien C'est un plaisir. C'est l'agronome Roupi. Oh, l'agronome Roupi? Oui, oui, c'est un plaisir de vous rencontrer. Oh, ok, mesi. Tonton m, tonton m. M ap pale. C'est l'oncle de Sifraël. Oh, ok. Men ti pe chita. Men wi, m ap pale m tounen. Depi l mache, depi w wè m tounen. Bon, il semble que. Pote demi boutèy. Wi, e, rele, rele, rele l non, pou l vini tou. Kiyès m rele a? Venita. Non, men frè m, frè m di w ben, mwen m pa nan dezòd sa yo non. Papye kay la se mwen ki gen nan men m. L'oncle Bicha, je suis ici pour, si je comprends bien. Bon, ou pa tout pale fransè sa mesye sa bò djòl ou a fè ke gade w. Anpi ou menm w ap degèpi w la paske mwen menm, ok, kòm m wè ou mennen tonton w la, ok, mwen menm m ap pale, m vle pa, ou vle pale, m ap tande, men degèpi w la. Ah, ok. Ok. Wi. L'oncle Bicha, mon neveu Sifraël semble me faire savoir qu'il y aurait un petit problème dans la maison. Il m'a informé de ses prétentions avec votre fille. Oui, bien sûr. Et je suis venu ici ce soir pour savoir ce qu'il en est exactement, parce que mon fils Sifraël, mon neveu Sifraël, a pratiquement... Eskize m, wi. Eskize m, wi, mesye dam. Ou mèt chita, ou. Kay la se pou mwen. Ou vle fè l eskize l dèyè do m nan? Enben, frè m, w ap rete oubyen w p ap rete? M ap rete, wi. Efase w la, mèsi. Ok, wi. Moun nan kanpe dèyè w sou konn estati. Eskize m, wi, kòm ou gen etranje, etranjè, abò, li di an pasan non la, pa fè dyòl li long non. Se pou 2 goud 5, 2 goud epi ak 2 goud. M pran pou 1 dola, 1 dola e ka. Pou 1 dola e ka. Ou ap fè bagay kleren sa fò m kite yo, wi. Bon, men mesye achte bagay la pou 1 dola e ka, bon, kounye a la, li mande m pou m peye sa. Se kredi ou voye m al mande l, Bicha. Se kredi ou di m. Mwen di w li ba nou kredi a, men li di konsa pa fè dyòl li vin pi long ke jan li a, se pou 1 dola e ka l ba nou. Men kite mesye agwonòm nan pale mezanmi. Oh. Eskize m. Pa kite mesye, nou, la famille ap pale dabò. Pa gen moun ki reta pèsonn la. Ou dwe respekte misye a, dayè se franse l pale. Wi, apre sa nou dwe 4 goud doukounou tou. 4 goud doukounou an, li di konsa ke fò n ba li, men klib sa se pou n ba li l tousuit paske li pral fè renouvèleman. Li pral fè renouvèleman. Yes. Enben, ok. Mesye, silvouplè, vous pouvez continuer. Gwosè franse sa, anben, wè, wè, ay, i sere franse sa, i pa janm ban mwen, pa vre? Oh! Hey, m pa konn si w konn sa. Moi aussi tou, je te konn al lekòl. Et j'ai fait la classe élémentaire 2. Ah, mwen menm tou, m te rive nan elemantè 4. Nou sommes tous, tous te fout konn al lekòl. Wi, tou. Yeah, nous sommes tous te fout konn al lekòl. Antouka, mesye, e, ou mèt pale, m ap tande w. Je disais donc, en tant qu'agronome de la cité, je suis très concerné par les relations de mon neveu Sifraël avec, comment s'appelle votre fille encore? Venita, i rele. Venita. Epi tou, i pa nan okenn relasyon ak pèsonn. Se yon ti fi nou gen nan kay la. Il semble que, selon les dires de mon neveu Sifraël, il y aurait des petits problèmes que je suis disposé à résoudre en tant qu'agronome. Sa se pa pwoblèm sèlman, se tout aritmetik la nèt. Wi, se sa. Je voudrais mentionner que mon neveu Sifraël, et j'ai dépensé beaucoup d'argent pour ce jeune garçon. Ou depanse anpil lajan. Pa di, pa mwen afè gade moun non. Ou depanse anpil lajan pou Sifraël. Radòt. Atò, m ta gen sa, m ta pral fè depans pou li. Ale, ale, m pa t ap konn poukisa m fè depans ankò nan vi mwen. An sa tou gen depans ki fèt pou li? Ale, radòt. Anben, vwazen, Bicha, m p ap rete. Si m rete, men se bagay, gade non, tann mwen, tann mwen non. Se bon franse ki ap tonbe la, wi. A, gade, sa se bon franse. Franse, gade, franse de stil, wi. Yeah, ok. Monchè, agwonòm, eskize m, wi. Le père Pierre, c'est un plaisir. Wi, moi aussi, wi. Wi, me too. Ou depanse anpil lajan pou ti animal ou a. Fè gad ou a ti animal ou a. Il était temps que parte le père Pierre. Et il faut dire que je suis terriblement choqué par ce genre d'attitude. Mais en tant qu'agronome, n'est-ce pas, de cette zone, je suis très concerné. Et je voudrais finalement savoir ce qu'il en est des problèmes, n'est-ce pas, avec mon neveu Sifraël. Et je crois que si Sifraël devrait intégrer cette famille, ce serait un honneur. Parce que, un éventuellement... Là. Eskize m, tonton. E, nan tout sa w di yo la, ou pa di anyen mal de mwen. Cheri, m pral chache yon ti dlo pou m resevwa mesye a. Se lizaj, lè moun vin lakay ou, fò w resevwa l kola. Nou ta bay kafe oubyen bagay? Kola. Hein? Kola, ji sitwon. Kola, se pou lè m fin manje pita. Je disais donc qu'un éventuel mariage, si mariage il y a entre Sifraël et votre fille, comment s'appelle-t-elle déjà? Hey! Tann! M gon bagay k ap boule nan dife a. M ap vini, m ap vini. Wi, wi, ale, ale. Maryaj. Sa, kote w jwenn apawòl sa? Mais ce serait un honneur pour la famille, n'est-ce pas? Ki bagay onè de la famille sa? Nou menm nou ne malere, se vre, men se malere respektab. Nou respektab. E nou menm nou pa sot nan ras vòlò, ni bèf, ni kabrit, ni lè yo ba nou tè pou nou separe nan bouk la, pou peyizan yo pa gen. Pawòl la pale. Et de toute façon, l'oncle Bicha, je crois que si problème il y a, je devrais être informé. Et dans le cas contraire, je pense que un mariage, n'est-ce pas, de Sifraël avec votre fille. Frè m, nou di w pa gen maryaj isi a, se yon timoun ki poko nan istwa m gen la. Serait un honneur, parce que l'agronome Roupi, vraiment, marier son neveu, n'est-ce pas, dans cette ville serait un honneur pour cette famille. L'oncle Bicha, il faudrait y penser sérieusement. Eh, tonton, tonton, silvouplè, pale kreyòl pou i ka pi kout. Vwala. Wi. Apa lè ou ouvè djòl ou konn sa pou di. Wi. Et comme vous le savez, l'oncle Bicha, en tant qu'agronome, j'ai été formé à l'université. Ah, m pa bezwen konnen ki kote w te fòme. Mwen menm m te fòme a 12 an. M gwo sòsilye a 20 an. M vin jwenn fanm sa, m fè 22 tan, m fè grenn sa. M pa bezwen konnen ki kote w te fòme. Ou fòme, ou fòme nan kanson. Je disais donc, je M ale, m ale, w a di m sa ki pase. Vaya, vaya con Dios. Ok, wi. Je disais donc, l'oncle Bicha, que j'ai été formé en tant qu'agronome. Frè, m pa bezwen konnen ki kote w te fòme. Ou fòme lakay, lakay kote w te rete, ou plenn moun ou vle, ou fè konbe pòte ou vle. Sa se bagay ki bagay. Ok? Mwen menm m di w se yon timoun ke m genyen la. Bon, apre de sa, m deplase tout sa k pèdi nan kay la, m pa konnen. Deplase, ale. Je vous remercie. Et à cette phase, madame, je vais laisser ma carte de visite. Et s'il le faut, vous pouvez me contacter. Wi, mèsi. Et l'agronome se chargera des suites nécessaires. C'est ma carte de visite, madame, et c'était un plaisir. Et Ok, mèsi. Men se a kèl è? Je suis disponible en général de 8 heures du matin à 2 heures de l'après-midi. A kèl è? De 8 heures du matin à 2 heures de l'après-midi. Ok, j'essaierai. Merci, je remercie infiniment. Wi, mèsi. Je vous souhaite une très bonne journée. Et prière de saluer pour moi l'oncle Bicha et le père Pierre. Wi, mèsi. Au revoir. Au revoir. Hey, hey! Erezman m te manke al Bèljik. Mezanmi, si m pa t konn di de twa mo franse. A sa ye la, ki paj kaye sa? Lè mesye a kite kat li. Pou ke tu peux appeler. Ki kat? Kat kanpe? Kounye a Bicha, fò nou kiltive pou nou pale franse tou wi. Si pitit nou annafè avèk pitit agwonòm, fò nou degaje nou pou nou pale franse nan kay la avèk Venita. Ou gon mòd, depi jan m te pran w lan ou rete toujou konsa, m wè w dakò vit. M twouve w derespektan. Alò, kote de kout moso franse yo mesye a mete sirèt la bò djòl la, li gentan pran nanm a w kounye a? Oh oh! Hey hey! Ou pa konnen m te manke al etidye Bèljik? A pa gen konn bagay konsa! Se viza m pa t jwenn wi a sèt epòk. Afè kè gade w! Hey hey! Pitit mwen deyò la lanje. E m ap di w ben. Bon, pandan m ap di w sa, Venita, li te pale m de ti bonnonm nan deja wi. Sa e bagay lontan. Men w konnen lè w papa fò w on ti jan chovay. Paske nou pa ka penyen lage konsa. Wi. Mwen m pa t janm di w sa. Depi anba bouk yo di mwen, lè w tande yo sot lekòl, li pa rete, li pa lekòl menm kote ak Venita. Li lekòl nan lòt lekòl nasyonal la ki akote a. Wi. Kounye la, yo toujou vin ansanm. Men nan ti pale ti pale, m ka konprann ke gen ti entansyon ki bagay. Men soufle banbou a, li m pa t atann li. Non, oo. Men on sèl bagay, bon, m pa konnen. Se de timoun yo ye. Bon, mwen sa m ta di, tankou m sot pale bagay la ke papa Pyè. Li di mwen konsa, lè w gon pitit fi, Tan pou l ap pale ak jenn gason nan lari, pito y pale andidan kay. Konsa ou konnen s on bagay pase, ou t okouran. E sa m toujou di Venita. Yo pa lonje dwèt sou li nan lari a, paske l ap fè lèd. Ok. Men sa pa vle di pou pran kenpòt mache pou antre andedan kay la. Non. E ras vòlò ankò. M pa ka di vòlò. M tande pawòl l ap pale, èske nou te kenbe yo? Ou konnen Ayisyen toujou gen Wilner. Apa yo te di w papa Pyè te mouri? Èske li mouri vre? Lafimen pa leve san dife, Bicha! Enben, papa, enben, ou vle di papa Pyè li son on zonbi vivan li ye la? Mwen m ap defann kòz an m. E vi pitit mwen k an je. Antoulèka, ou sa w di nan bagay sa? Mwen menm, sa m ta di, Olye pou Venita kanpe anba kolin nan, pou y ap pale l mal, lonje dwèt sou li, pou y ap di pit madan Bicha, yo te wè nan lari ti gason ap pale avè l, ke m byen kontan l mennen ti jennonm nan devan pòt la. Men m pa t voye l al soufle banbou. Mwen m pa gen pwoblèm non. M ta ka dakò koze a wi. Men yon sèl bagay fò chak senmenn nou mennen Venita lakay doktè pou yo verifye l. M pa dakò. Oh oh, apa tout tan moun ap fè sa nan bouk la, e pa tout tan ou wè sa fèt. M fè pitit mwen konfyans. Pitit mwen zanmi m. Li p ap fè sa k pa bon. Venita s on ti lèzany li ye. Mwen menm pou m ta dakò ti jennonm sa a, M pa renmen boyo sa k nan pyè la, fò l ta chanje. Ou achte ba li. Veve, chita pitanm. Ok. Ki manje ye la? Mayi moulen blan. M pa vle. Gen zaboka? Non. Pita n a fè yon ti sòs aransò. M pa vle pi rèd. M te pote yon ti pate pou li tou la. Manje. Gen pate? Wi. Mèsi pou sa. M konnen w renmen farin. Antouka, nou t ap pale ake manman w la. Nou t ap di manman w ke depi kilè w rankontre ti gason an? Kòman w te fè jwenn ake? M te lekòl ansanm avè li ane pase, nou te gen menm klas. Nou te gen menm klas? I devan oubyen i dèyè w? Papa, sa w ap di m la? Èske i nan, m di w èske i devan w oubyen èske i dèyè w? M devan l. Ou devan l? Wi. M te wè w akoupi devan l vre wi nan soufle banbou a. Papa. Èske se premyè fwa w te fè sa m wè w t ap fè pou li la? Papa, m pa t ap fè anyen pou li. M te di w sa deja. M te pale avèk manman m. M di l m pa t ap fè anyen pou li. An te di w l ap bay soufle banbou? Mezanmi Bicha ooh Jezi Marie Joseph kite pawòl sa non ou pap janm fini. Oh alò pou wè timoun ap fè gwosè aksyon sa la pou m ta fini m fenk kòmanse. Bon antoulèka e m pa reskonsab ou tande. Kote ton male sa w te fè avè l? Ton malè? Ou te voye l? Ton malè! Enbreman sa te la wi. Eskouvion an. Ooh Letènèl oh. Ou bezwen l? Wi m bezwen l wi. Antouka konplote men si bagay la gen gwòs ladan, m pa ladan. Sa li ye? Son ti fi m gen la ti leze sa. Li poko nan gason non. Ou pa fè pitan Hey! Ala ki manman pitit Mwen fè pit mwen Hey konfyans. Ki manman pitit ki janm konnen lè pitit fi yo nan kichòy? Se pa rete ou ko rete epi yo te konn mache byen nòmal aprè ou yap mache an bonm yo Hein? Mwen li m fè Venita konfyans. Ou fè Pase m konfyans? pa la bit mwen zanmi m li ye. Zanmi w li ye? Pa sa veve. Wi manmi. Zanmi m li ye. Ok. Chita pitanm. Oh Tom bit mwen kote w te ye depi maten? Vwazin nan di, si w gon ti tan fò w travèse vin jwenn li anfas la, l gon pawòl pou l di w, silvouplè. Lè fini l te gon rad li t ap koud mwen fò m al mezire l vre wi pase e li pou m mete legliz pou m ale dimanch. Enben pitit. M pa prete a fi sa a lan kay la. Gade Franck chita deyò la ban mwen. Chita. Epi mi ka fè djòl mwen long. Ou tande sa manmi di? Pa fè djòl li long. Kijan w fè wè m la, hein? E pa mwen menm non, ou menm. Kijan w fè wè m la? M pral nan chanm mwen. Ok. Manje pa m nan sou tab lan. M konnen w dwèt long. Sèman. Ah, tifi. Bon! On y ale. Tonton Bicha pale ake tonton m, tout bagay klè. Cheri! Cheri! Venita! Oh, genlè kay la vid. Gade mwen k konprann. Oh! Pa gen moun. Oh Letènèl! Ou wè bagay la? Tonton Bicha tèlman gentan asepte m nan kay la, genlè menm manje yo kite pou mwen. Wouyy! Bon, avanse pi pre. Bon. Ki ji m ta bwè la? M bwè 2 ji. Hey, vyann sèlman! Bon. Si Venita te la, m ta fè l ban m ji, ji grenadye ake lèt. Bon, m Madan Bicha, i merite on ti plim ake papye, wi. I merite pran leson pou l aprann fè manje, paske sa pa gen sèl. Bon. Il me semble que fò m al lakay pou m al fin bouyi. M al mete disèl ladan. M pa ka pran tout paske m pa konnen si se ponyen egzakteman. Daprè jan m wè bagay sa bon nan bouch an, m nan rele ponyen. Ah non. Ban m kite yon zo pou tonton Bicha. Men. Zo sa tonton Bicha separe avèk ton Malè a, m ale. Papa Pyè! N a wè pita wi. E ou, kilè m pase kote w la menm? Pita aswè a gen nan vèy ti majenn nan. Ah ok, ok frè mwen. Bon, kounye a la, mesye, depi lòt jou, m pa byen manje non. M sot nan manyòk la la, m bwè rèk dlo manyòk a sik. Bagay la te gonfle vant an mwen. Bon, kou nou ye la, m pa renmen manje san lapriyè a non, li pa bon menm menm menm. Lè w wè, m p ap lave men m, men Bondye ap padone mwen. M lapriyè, bon. Mezanmi wo! Jezi, pitit Bondye. Bondye, papa Jezi. Jezi le Senyè di syèl e de latè. Bondye le wa avèk la kouwòn su ta tèt. Sòm 23, Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien, fè repoze vè patiraj. Restaure mon âme, oint d'huile ma tête. Et ma coupe déborde. M ap di w mèsi pou manje sa a. Bon, m pa menm konn sa yo kite pou mwen jodi a non. M ap di w mèsi pou manje sa a. Pou jan m konnen m grangou, m konnen l ap fè yon bon kichòy pou mwen. Ou ka remake, Bondye, m poko menm manje manje. E pa fòt an ou, eskize m baye nan priyè a, m pa t dwe fè sa. Men lè w konnen w grangou anpil, se konsa. Mèsi a tout moun ki te prepare manje a, mèsi a Rosie, mèsi a Ton Malè a ki te soufle dife a, mèsi a Venita ki te achte chabon an, paske pa gen bwa kou nou ye la, tout bwa yo fin mouye, lapli te tonbe. Mèsi a moun nou t achte recho a nan men nan, depi mwa pase nou poko menm peye. Alò mèsi a grann Yaya, n achte epis la nou poko menm peye. M priye w nan non, nan non pa w, nan non pa m tou e mwen k pral manje manje a. Avèk nan non tout moun ki te kontribye pou manje a te fèt. Bon. Mèsi Senyè, mèsi, mèsi, mèsi. Ah! Bondye, m konnen w konn fè mirak. Men se pa pandan m grangou a m ap dekouvri ou ta disparèt manje a. M ap priye w ak plis lafwa, se konsa m ap di w mèsi. Mèsi pou manje a ankò. Pou pa di m pa di w mèsi ak tout kè m. Epi menm jan ou konn fè disparèt, reparèt, reparèt, disparèt. Silvouplè, remete manje m pou mwen nan plas li jan li te ye a. Enben, se pa yon jwèt. M pa kwè Rosie te kapab fè gwosè plezanteri sa avè m. Rosie? Rosie! Wi cheri. M kite manje pou ou. Ou manje? Mèsi anpil. Ou renmen manje a? Si m renmen manje a? Ki manje? Jodi a m fè yon bon ti manje pou ou. M konnen w ap kontan. M wè sa wi. Ki manje li te ye la? Oh, diri a poul. E pa sa w renmen? Ah. Sa w gen? Bon! M marye ak ou, si w vle kite, nou ka kite wi. Sa koze sa vle di la? Non, paske m pa konnen si se kèk lwa ki di w pou fè sa w fè a, si se kèk seremoni, men w pa pran m ladan. Ou ka esplike m sa w vle di? Pa gen esplike! Si se yon lwa m di w, ki di w pou fè sa, si se kay kèk ougan pou ale, pou mare m. Ey! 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 M pa sot nan ras Satan. E ou k sèvi baka. E Letènèl Bondye m ap sèvi, pa betize w avè m. Rozi, m pa nan tout pale anpil sa, ban m manje pou m manje! A pa frenk manje a sou tab la! Ban m manje mwen! A pa manje a sou tab la! A, m ka batay ak ou pou manje, m di w ban m manje pou m manje wi! Kòmsi se mwen pou mete l nan gagann ou! Si se ou pou mete l nan gagann an m. E, e, gen sa w bezwen. Kisa pou ta met nan gagann an mwen? M pa konnen, fò m mete bavèt pou m mete l nan gagann ou. Kot manje a? A pa manje a frenk devan w nan sa w bezwen. Montre mwen ni manje a! Men manje! A pa manje! Eh! Sa l ye? A pa manje a. E bon, manje l. Manje. Ou manje l san w pa konnen? Gade, wè djòl an m gra. He he! Mezanmi! A m konnen m parèt la, m jwenn manje a, m jwenn bòl la tou kouvri, m granmoun pa timoun. Kote Venita? Manzè, manzè Venita vin jwenn mwen. Si se t on chat, si se t on chat. Ve. Li pa t ap rekouvri. Oh! Kote manje papa w la? M pa konnen. Non, se pa konsa malèt pou manje l. Ton malèt pou manje l. Pa gen lòt moun ankò, e li menm ki manje l, papa. Ah. E visye l ye. Men se vre. Se premye moun pou nou te panse vre, wi. Ton malè manje manje a. Li menm. M pa si. Ou pa si? Non. Menm si l visye vre. Hey! Rele Ton Malè. Ton Malè! Ay pran Ton Malè nan zòrèy pou mwen. Kote Ton nan? Kote l fè? Kote l fè? M te kite l la. Vòlè se nan zòrèy. M ap pran. Ok. Men grimas la. Manje papa m non manje a. Kote manje papa m? Ki manje papa m manje? Kote manje a? Kote manje a? Ki manje Bicha? Ebyen mezanmi, se yon strès m ap jere. Bon. M te nan pwoblèm ak mesye Woupi a, hein. Kou nou ye la a, bon, nou plizoumwen aksèpte. Sa se yon estrès ki bagay. Donk, se tankou peyi Dayiti, apre yon kriz, se yon lòt kriz. Yon lòt kriz. Enben, se yon peyi sa k ap rete tout an kriz. Enben, kriz kadyak sa m p ap pran l. M bezwen wè mwen menm. Manje a. Sifayèl, bay manje a, jan w rele a. Kòman yo rele la? Bicha, m pa konn, m pa konn. Kòman yo rele? M pa konn sa w ap pale a non. M te konnen depi w te sòti avèk Pyè, papa Pyè kouman n rele granmoun k rele papa Pyè a, fò w te antre sou. Ou pa w ap depale. Hein? Si, e si, se Ton Malè k manje manje a pit la fèk di w sa. Ou tou sou. Ki manje m manje a? Ki manje m manje ki manje m manje a? Talè, Ki manje ki manje m manje a? Fèmen bouch ou. Sa se derespektan. Ou manje sa. Mami, talè, talè. Se pou di m sa w te fè manje a. Bay manje a! Manje non. Bay, bay manje a! Talè, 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 talè. Tout moun. Ou konn sa k fè papa m di Sifrayèl la? Se paske Ton Malè di papa m gwosè Sifrayèl konn vòlè. Li pa renmen Sifrayèl pou mwen. M pa misye, m konn chwazi, ki depi kilè matmwazèl Benita m konn ap di w bagay la, epi kisa. Bay manje a! Bay manje a! Pa manje manje non, pa manje manje Pa manje manje a! Pa manje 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 a! Wi! Paske m Ki manje m manje mwen pa manje, m pa janm vin la non. Visye! Leve, pran ban m manje a! Ban m manje a! Ki manje? M boule dwèt pou m fè manje pou Bicha. Ki manje m manje a? Yo toujou di Bicha gen vis, visye. Eskize wi. Tonton. Bienvenue dans la maison. Wi, manman. Wi, mesye. Cheri, kòman w ye? M byen, cheri. Wi. Touye n ap touye bò isi a. Sa nou gen? M tande bwi. Non men yon manje nou mete la m annik soti la hein men vreman parèt li manje manje a. Pa manje manje pa manje manje non. Oh! Pa manje manje non Bicha. Kisa? M pa janm vin la depi la men m pa janm pa manje vin la non. Ou pa bay manje a? Ou pa bay manje a? Bicha pa manje okenn manje. Tann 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 tann. Bicha, m di w pa touye ti mouch la. Gade, m pa gen kò m fè antèman non. Tande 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 esplike m bagay la sa y gen. Yon manje m mete la li fèk manje. Oh! Ou ki fè sa? Li menm. Oh! Ou wè tonton Bicha? Ou wè mwen menm? Tonton Woupi gen 2 ti piti lakay la. Ou wè dwèt misye, dwèt misye twò kout la devan yo. Dwèt a yo te pi long. Mwen menm m pa janm vle wè timoun ki nan jan, nan stil demagojik yo. Depi w wè yon timoun konsa, demen li ka fè plis. E li ka kase kay yo pou Ba li, ba li, ba li, ba li, ba li, ba li. Bay! Pale brad sa! Wi. Bay toujou! Bay toujou! Bay, bay, bay! Bay, bay! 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 Y ap goumen! Men kounye a l kite tete chapo l la. Pale brad sa, pale brad sa! Non! Pale mwen sa. Ou konnen, mwen ak ou ki vin gason nan kay la, gon seri de bagay. Non, ou poko fin la, ou poko fin la. Oh, ok. W ap pase, ou fè devwa gason, bravo. Wi, ou tande, wi, tonton Bicha. Mwen m pa nan bagay ak timoun ki visye menm. Non, li pa bon, li pa bon, li pa bon. Konprann? On manje la, hein? Men mezanmi wo! Ou kwè w wè? Ou kwè w wè? Mesye wo! Enben, tonton Bicha, kòm m te pase la, m tande bri a, m fon parèt. Ou fè travay gason. Wi, m ale wi, cheri. Wi. Ok. Wi. Non, e pa anyen. E pa anyen. Ou kòmanse rive twò lwen wi, frè. Ah bon. M ale. Bon, de tout fason, ou konn sa k fè sa pa fin twò etone m? Lè m pa la, m pa konn sa k ap pase. Se sa k fè w wè papa k ap fè jalouzi pou pitit fi, se moun fou w ye. Mesye! Papa, m wè Ton Malè avèk de je m k ap manje manje a. Ok. M te sispèk sa. A de grenn zye m. L a fè y wi. Manman m vire, manje an sou tab lan. Ton Malè parèt, li manje manje a, m ap gade l nan fenèt lan, l pa wè sa. Li manje l. Wi. M ka pale avè w. M ka pale w avè w. Mwen te eskize wi. Ok, papa. Gen granmoun. Wi, bat li ankò, papa. M ap touye. Li visye twòp. Wi. Kote madan Bicha? Enben, Wozi! Kot Wozi a? Li te la, li la. Bon, mwen menm, m tande eskonbrit la. Ok? M tande eskonbrit la. M ap vin la, pa di ke m foure dyòl mwen nan zafè lafanmi. Wè li? Tifi a, devan pa m menm. Li di, se Ton Malè, m tande w ap fè manje k ap pale, pa vre? Monchè, franchman m gen dwa di w, se youn nan pi bon timoun ou gen lakay ou. Kiyès sa? Ton Malè. Ton Malè, bon timoun. Li sèvyab, pa gen sèvis pou mande l pou l di w nan. Ou rele l la, ou di l al la pou mwen, li p ap di w nan. Non, fò l ale. Oke? Ou voye l isit, li p ap di w nan. Alòske yon timoun konsa, gen fwa m lonje lajan ba li, li di m vant mwen plen deja, m manje l pa pran. Men sa depan, sa, li byen di w, li di w vant li plen deja. Mwen wè l byen estomake deyò a, l rete yon pwen l ap kimen, tèlman l ògeyez. M oblije mande l, kisa w genyen? Li di m konsa, se papa l ki akize li Avèk e bèlmè l ki akize l, ki di ke li dwèt li long l ap foure men l nan manje. E pa konsa bagay la ye. Ton Malè, li ka manje manje a wi. Si Venita di manje, bon, ou konn se timoun, yo pa byen, yo pa janm byen depi yo piti. Wi. Li gen dwa pa wè l vre. Ok. Men, si Rosie di li pa manje manje a, M pa manje manje a. Pèsonn di yo pa manje manje a. Ou menm ou pa vin la pou m ta di w m ta ka akize w. Oh, mezanmi. Ou konprann? Se yon moun lòd ou ye, yon grandèt ou ye. Wi. Kiyès ki manje l? Monchè, an palan de manje, fò m di w sa. Ou wè jodi a m pa met soulye anba, se yon soulye an twal m mete? Wi, m wè se yon soulye an twal ou mete wi la. Wi, se, yè se an twal m mete yo kounye a. Pase mwen gon ado soulye depi m piti se yo m leve jwenn mwen. Men sa pa vin ak talon? Non, pa gen talon non. Ale pa gen talon. Wi. Bon. Wi. Kounye a, sa k pi fè m mal, se jan m wè ti gason ap kriye a. Mwen di l m ap vin la, l di m pa di si l pale avè m. Pa di si m pale avè nou non. Tanpri, pa di si l pale avè m. Depi w vòlè fò w Men mwen menm, m ap di w sa, Tonton Bicha, m gen tout lenpresyon ke jan m wè ti gason sa fè devan w l ka pa janm sèmante devan m li fè. Li fè yon sèman devan m. Oh! Non, devan. Ton Malè Ton Malè fè sèman. Devan lakay, epi devan lakay li fè. Ebyen kounya l va resevwa grandèt. Men e pa grandèt, jan l fè l la, fò w konn lè moun lan gon, lè moun lan endiye. Si moun lan ògeyez, l ap fè, l ap fè li sèman. Li fè yon sèman m pa janm wè nan okenn chapit labib, nan okenn liv, nan okenn istwa Dayiti m pa janm wè yon sèman k fèt konsa. Kounye a m di bon. Sa l di nan sèman? Monchè, mwen leve men li, li di, m mande w si manje sa se mwen ki manje l, pwochèn moun ki ap manje l ankò se pou l trangle mèt li. Men, si se li k ap manje l jodi, se li pou ta manje l demen. Èske li ka fè yon sèman pou l mande Bondye pou trangle pwòp tèt pa l? Pa gen sa menm. Kòmsidire ou kwè Ton Mal. Ou kwè nan sa Ton Malè di w la. Gade, depi w wè yon timoun ap kriye, li ògeyez. Lè yon bagay rive l, ou wè timoun nan rete yon pwen, l ap kimen, ou mèt konnen gen bagay li p ap fè tou. Tonton Bicha, kwè m, si w vle kwè m, kwè m. M gen tout lenpresyon, e m a di w sa ankò, Ton Malè pa koupab. Sonje byen sa m di a wi, repete avè m, Ton Malè pa koupab. Ou si? Tande, kòm kou wè anglè la di w, one more time. Tonton Bicha, Ton Malè pa koupab. All right. Non m fè 2 jou sou waf la tou. Papa Pierre. Lè chill. Mwen menm, ou konnen, depi lontan nou ben, se grandèt m ye. Oh, depi pou. M pa krè nan pawòl. Wi. M krè nan prèv. Ah. Wi, mwen. Ou sonje lè w te di m nou ou dakò pou nou renmen, ou wè m te mande w prèv? Kòmsi ou toujou la pou w ap revele chanpyon. Non, nou pa ap revele prèv la, men prèv la. Kou nou ye la, èske w gen mwayen, ou konnen m renmen jan de jwèt sa yo. Wi. Èske w gen mwayen pou fè m wè ke Ton Malè, se pa li k koupab? Degaje w. Sa mande anpil bagay. Sa mande yon vwayay. Si m gen prèv pou m ta montre w ki Ton Malè pa koupab. Bicha, m te konn se te yon grandèt ou te ye. Monchè m pa konnen, ou ka gen de twa jounen, de twa kòd lane devan mwen, men esperyans mwen monchè genlè nou pa timoun, m pa timoun piti non. Tande, ou pa tande pale de sa k rive lakay la? Sa ye. Ou pa janm tande maten, midi, swa, kantite valè moun ki rasanble devan lakay mwen, k ap vin mande m fè acha. Acha kisa? Vwala! Vwala! Ou gen bagay w ap vann? Si m gen bagay m ap vann, m gen bagay la gade pou m ta achte tout peyi a. Pou valè sa y ap ofri m. Mwen menm menm nwa. Gade non! M gen yon bagay. M gen yon bagay lakay la. Oke? Y ap mande m achte l. Maten, midi, swè. M pa gen tan pou m byen dòmi, pou m pran somèy. Moun Latibonit vin dèyè m. M tande yo bezwen l pou Dèlre. Pa pou Dèlre non, moun Dèlre antre Ayiti, vin dèyè l. Tande byen wi. M pa menm konn kot Dèlre a ye. M tande moun sot Dèlre vin dèyè l pou yo pati avè l, peye tikè pou li. M pa gen sa pyès. Bon, gen moun ki mande m pou y ale avè l, Lyankou. Tann, men kisa l ye, Ah, on bagay, on bagay. Bagay la poko ka soti. Ok, kisa bagay la fè? Kisa l ye, kisa l bay? Gade non. M te lwe l a yon moun Leyogàn. Misye sòti pou l vòlè l nan men m. M repran l ankò. Depi lè sa a, m fè kwa sou bèk mwen, m p ap lwe l a moun ankò. Ok? Nanpwen tay vòlò l pa kenbe. On ratyè? Ah, si se ratyè, m ta achte youn nan mache a. Si ratyè te konn kenbe vòlè, nan lakou Pòtoprens, yo t ap chaje l ak ratyè. Ok. Site Solèy t ap chaje ak ratyè. Y ap pale w on bagay. E bagay sa, li pa nan jwèt, gade lè l pran w se piw piw de pye long. Enben, blan yo di k anba ki pa ka fè travay la, si yo te jwenn bagay sa. W ap pale de blan. Mesye minista yo, maten midi swa, y ap vin kote m. Ou pa remake, mesye minista yo, chak tan manda yo pral fini, yo mal pou y ale? Enben, se bagay la k kenbe yo, tande. Bagay la k kenbe yo, fè yo pa fouti fè yon pa. Lotrejou, kòmandan minista parèt devan mwen, an chè, an os e an espri. Li envite mwen vin chita lakay li. Bon, se la tou m ap konnen ke e lè w chita nan biwo Ayiti, nan peyi etranje menm, se lè sa m ap konnen biwo, se la, se ofis li vle di an anglè. Ofis? Nòmalman pase, nèg li di m mete pye m, m di wè, li di m in the office. Pou m met pye m, pli pye blan e minista sou ofis la, pye m sou menm ofis la tou, n ap pale sa l ye. M tande l ap mande m rekonsilyasyon, m pa t janm gen kont avè l. A se pa, sorry, eskize, eskize. E pa rekonsilyasyon, negosyasyon. Yeah. Kounye a, konn gen de mo franse, lè w pa fò avè li, ou pa ka bay. Wè, kounye a l ap mande m, kòmsi rekonsilyasyon. Kòmsi pou l al achte bagay la nan men w. Pou m ba li l, pou m prete l, oswa pou m vann li menm. Li menm ofri m viza, m di m gen viza deja. M pati lè m vle. E grandèt mwen ye, lè m pati a, kounye a sa k pral pran, e ki pral pran larelèv diri m yo, malanga m yo pou peyi a toujou bay fè manje. Men, si w di ou gen gwosè bagay isi a, m pa konn kisa l ye, Si w vle, si w vle, m ka ba w yon demonstrasyon, wi. Oh, m pa gen pwoblèm. Nòmalman, m ka ba w yon demonstrasyon. M ka vin avè l la. E poukisa m ap fè l? Pase ton malè leve nan men m la. Timoun la, okontrè, se si m te gentan gen e kòb mwen ki t ap batize l. E kòb mwen ki pou ta kominye l. Non. Pou jan l respektab. Bagay la w di w genyen an. Si se ton malè, ou konnen se li k ap manje manje yo. Si se ton malè ou pa vle wè, si w bezwen touye l, gen lòt fason ou ka touye l. Non, non, mwen, m sispèk papa byen lontan. Depi lè l fenk ap vin la, m te di w sa. Se yon mesye ki trè tiye. Ou tande wi? Donk, li bezwen touye ti gason, li konn se li k ap vòlò bagay yo, wi. Ou pa wè li parèt la, li di w konsa ke ton malè pa koupab. Kòmsi m ta ka di w, li bezwen touye ti gason an. Bon, ok, m konn se yon ti vòlò m gen, m reziyen m. Ou pa bezwen touye. M pral esplike w yon bagay. Tande. Bagay la m pral pote a, li pa janm met men sou moun ki pa koupab. Okontrè, se paske m ap pale de mal, de mal, de mal. Kounye a, wi, men mwen vin antre nan figi li. Vin wè tout lajounen l ap pede bat li, si nou pa gen manman e bèl bèl genyen. Pwazon pa benyen kriye. Kounye a, m ta renmen pou jwenn yon solisyon pou kenbe vòlè a. Pou ta fè jounen bagay sa yo ankò. Pwazon pa benyen kriye. Yon sèl bagay m ap di Ou konn sa k pase? Si vòlè ap toupizi w, li mèt fèk kòmanse toupizi w, m rete a bagay mwen. Non, e, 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 papa Pyè, e, papa Pyè. Ou pa bezwen ale. M rete a bagay mwen. Non. Mwen menm m bezwen konnen sa k ap pase la, pase papa Pyè ap ban nou pakèt kozman kredi. Papa Pyè di li gen bagay, li gen sesi, li gen sela, m pa, li di se pa ratye. M mande si se yon ratye, li di non. Bon, papa Pyè gen tout bagay sa nan men l, kouman l fè eta li a, l ta rich deja? Eta m wè l ap mache la a, san soulye? Ok, m ap di w yon bagay. Bagay la m pa genyen l pou l al vòlè pot ban mwen. Ok son bagay m genyen pou defann mwen kote k genyen vòlè ti ap foure men yo nan afè moun. Se sak fè eta m ye la m pa gen bagay la pou m al vòlò. Dabò li menm pou kont pa l li pa vle wè vòlò. Men se nan vòlò ki fè l nan eta sa. Mwen menm m pa sèvi a vòlò, m pa gen bagay pou al vòlò pou mwen. Etan done ke se pa mwen k ap pèdi, paske bagay sa m gen lakay mwen an, yo te mèt pè yon moun, li pa fouti pèmèt li fè radiyès vin vòlè lakay mwen. Kòm se lakay pa w y ap vòlè, w a defann ou jan w kapab. Ey, papa Pyè, papa Pyè! Non, non, w pa ka fè l konsa. Ou konnen fi, ou konnen fi, depi yo foure bouch nan bagay, yo toujou gate. Non, madanm ou pale estipid avè m. M konnen, m konnen. Non, madanm ou pale estipid. M eskize m. M estipid? Mwen di w pale estipid. Wi, ou pale estipid la vre. Talè, enben, ou konn kiyès k ap vòlè manje an? M ap vini. M pral chache bagay la pot ba ou. Nou pa nan pale anpil. Se lèt y ap kouri. M pral chache bagay la. M gen pou m al Lawozay. Ok. M pral chache bagay la. Enben, ok, al chache. M pa responsab bagay. Alye! Eh! Woy, woy! Hey, hey! Woy! Sa sa ye sa? Oh! Oh! Woy! Oh, oh! Hey, hey! Mezanmi! Oh, oh! Sa sa ye la, Papa Pyè? Sa, ou pa byen enkyete w. Se la, nan lakou Flatbouch, li sòti, yo vin avè l isit. Woy! Dabò, se pou vòlè yo depòte l. Li pa vle wè vòlò. Tann, tann. Tann, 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 tann. Se ratyè a sa? Sa pa ratyè non li ye. Enben, si pa ratyè, sa se yon moun tyè. Sa l ye? Ou wè sa? Se yon depòte l ye. Se yon depòte l ye, se la l te ye nan Brooklyn College. Oh, oh. Ok? Kounye a nan dwèt long. Kote, kote gen Brooklyn College nan bouk la? Non, kote yo pale m, se la yo di m lekòl li rele Brooklyn, m pa konnen. Epi li konsa m ka, m kwè klik, kliribaton, yon bagay konsa. Tann. Se de sa yo t ap pale nou an? Bòs, depi l piti se nan peyi etranje l te ye. Li fè tout prèske li, etid li yon kote m rele Erasmus, m pa konnen. Tann, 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 tann. Bon, twòp pawòl, gen de bri lè l pa tande, li ka chanje koulè. Ey, adwat! Agoch! On ti bak dèyè! On ti avans sou mwen. Kanpe la. Kote w wè li pale anglè, li pale kreyòl. Se sa yo rele wobo a? Wobo? Gade madanm, pa gen wobo bò isit. Kote m te ka jwenn kòb m achte wobo? Sa, gade non. Gade. Hey! Gade, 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 men, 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 kenbe, kenbe. Kenbe. W ap kenbe bagay sa? Kenbe afè w nan men w. W ap pa kenbe m apre. Kenbe afè, e li pral dirije l, wi. Wi, ou mèt kenbe l pou mwen. Kenbe l pou ou. Mezanmi, m pa avè w non, Bicha. Men tann, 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 M pa avè w non, Ou toujou pè, kote sa pou pè la? M pa avè w non, Bicha. Kote sa pou pè la? M pa kanpe prè, paske m pa, m bagay. Epi w pa al devan m? Ou vle di m ou pa pè? Tann, Papa Pyè. Wi. Donk, se sa. Se sa. Ok. W ap mete l la, epi ou mèt dòmi deyò, kite pòt. Bon, m pral ba w enibisyon. Kite toule kat pòt ouvè, ni fenèt ouvè. Mwen nwa k pale avè w. Epi pou kite l. Mete nenpòt tay lajan, nenpòt sa w konn ap pèdi. Mete l devan l. M pèmèt moun lan. Tann, tann, manje a la deja. Vwala. Mete. Kenbe pou mwen, kenbe pou mwen. Mete. Kenbe pou mwen. Mete, mete. Mete, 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 mete la. Mete. Mete l devan l. Bon, se yon grajè. Ou mèt mete. Oh, oh! Jan Bicha grajè. A men w pa gason, fò m fòme w. Tann, sa vle di la, depi vòlè an parèt. A, depi vòlè a parèt, li tou la. Men, kenbe sa w nan men. Hein? Sèl bagay, frè m, m pè kòd. M pè kòd. Sèl jan pou l ka bat ou, pa pèmèt ou fè pridans la. Pa kite l goute sèl. Tann. Depi w ba l manje sèl, l ap wonfle ni mèt li, ni moun ki pa mèt li. M pa avè w non, Bicha. Enben, sa s on pitbull. Pa ba l manje sèl. Kenbe afè w. Wi, ou menm kenbe pou mwen. Mezanmi. Bon, m ap Enben, enben, bon, sa vle di, nou ka kite l la. Kite l la, kay la lib. Li pa vòlò, ou pa, papye kay la, li pa vòlò. Ou pa gen anyen menm pou pèdi. Ok. Ale. Ban m chay la, ban m chay la. Bon, ale. Woy, mezanmi. Ah, ah. O non Ton Malè, y ap plede bat maten, midi, swa. O non Tonton Bicha, tout sa m pale l, li pa vle kwè m. O non Madan Bicha ki bèlmè Sifrayèl, tout sa mwen fè, gade yo fè li, se Sifrayèl li pa vle wè. O non de ti fi e Tonton Bicha a ki pa vle wè e frè l la, Ton Malè. Venita! Bon. Mwen kay sa sòti pou fè m fou! Ah, m sispèk ou tande Ton Malè. Ah, sa vle di ou konprann ou ka enpeche m manje manje madanm mwen avèk tout tonton Bicha ki te pou 1, pa vre? Ou konn pase, ou konn sa k pase, ti grimas sa a, m p ap pran ladan. Oh! Ah bon? Enben Ton Malè w sou goumen. Ou sou goumen. Eh, bon, mwen menm m dekouvri manje m. Ban m, oh. Bon. Ton Malè, an nou de! Oh, m a fout moutre w. Mè, oh, la, lage m! Lage m! Fout! Ah, bon, ou panse w gen fòs? Mè, oh! Ton Malè! Ton Malè, lage m tonnè! Lage m, fout! M ap bay moutre w. Sa k fè w cho a, m ap fout pete l pou ou. Mè, oh! Ton Malè, lage m! Lage m! Men mwen! Bicha! Oh! Bon, wi. Ou aji! Ou aji! Bicha! Men mwen! Ey, ey, ey! Ey, ey! Tande, tande! Sa w fè la? Tonton Bicha! Sa m wè la? M kenbe vòlè a pou ou, men li. Wi. Mezanmi! Se vòlè a sa, m kenbe l. E pou fout kite visye jodi a. Oh, oh! Tann, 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 tann. Ou wè lavi a? Kot Ton Malè? Ou wè wout k ap pede di se Ton Malè k ap manje manje a? Gade figi mwen. Ba li! Ba li! Ba li! Ba li! Ba li! Nou kenbe vòlè a! Ba li! Ba li! Ba l! Ba l nan tèt! Ba l nan tèt! Ba l nan tèt! Ba li! Ba li! Ba li! M te ba l. Oh! Oh! Cheri! Debare kò w, ba kò w ban. Demare kò w. Talè, talè. Oh! Sifrayèl, ou menm ki fè m sa? E vòlè a ki kenbe pou papa w, cheri. Men li. Vòlè a kenbe pou papa m? Wi. Hey, manman! Papa, mèsi. Mèsi anpil. Sa se yon leson m p ap janm bliye. E nou menm jenn medam k ap gade m la, pran sa pou egzanp. Avan n kouri konvenk paran nou pou y aksepte yon gason pou nou, chache konnen tout vis, tout mès ke li genyen. Kanta pou ou menm, vakabon! Bliye si m te egziste! Bliye si m te egziste! Cheri, m renmen w, m renmen w cheri. Mezanmi. Hey! Hey, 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 hey! Venita! Ok, Ton Malè! Otan, otan, otan! Venita! Venita! Mezanmi, nou pa rekonesan menm. Men mwen papa. Pou m fè gwo travay sa pou nou. Hey, hey, wè ou, wè ou, wè ou, wè ou. Pase m ap demachwele l. Rosie, nan lavi, tout bagay se yon egzanp. Wi, gad figi vòlè a non. Aprè tout pwomès sa ou fin fè m nan. Imajine w! Madan vòlè a pe la. Imajine w, nou gen ti gason an, Ton Malè, nou te ka touye l. Wi, nou te ka touye l. M panse se li menm k ap manje manje a tout tan. E si m te suiv fèy dyòl mwen, fò m ta wè depi lè bouch mwen te chape m te di Sifwayèl la, fò m te tou kenbe mo a. Se paske ou menm se yon fanm sòt. Pa pèmèt ou pa betize w avè m, Bicha. Se paske w pa gen owoskòp. Non, ou frekan. Se nan ras ou l soti, pa bliye sa. Mèsi kite sa. Ras vòlè. Mèsi kite sa. Bon. Mezanmi kite pale. Ey, m poko fin pale non. M poko fin pale. Ton Malè. Vin bale w pitit gason. Ton Malè mache sou papa w. Mache sou papa w. Mache sou papa w, Ton Malè. Mache. Mezanmi Bicha. Mache sou papa w, Ton Malè. Kite yo. Depi nou pa t gentan marye. Mache sou papa w. Ton Malè, pitit gason m. Ou pitit anm. Zòrèy pa dwe janm pi long ke tèt. M konprann ke w ògeye. Papa w ap di w. Pa kriye frè, pa kriye. Padone m. Eskize m. M konprann ke se yon erè m te fè kou nou ye la. Eskize m pitan mwen. Eskize m. Tankou yo konn di, m apologize. Eskize m pitit mwen. Eskize m. M te doute de ou, eskize m pitit mwen. Mèsi. M gen enpresyon kounye a ou wè tout bagay klè. Wi. Mezanmi m kwè vwazinaj k ap tande kisa ke m te di, Tonton Bicha, Ton Malè pa koupab. All right. Ok. Ke ya now. Ey! On sèl bagay, Ton Malè, gon bagay m vle pou konnen. Se pitit gason m ke w ye. Vin balo. Se pitit gason m ke w ye. Gon bagay ki enpòtan. Sa i pi enpòtan pou mwen. Ey, ey, vòlè pe dyòl a w. Fèmen dyòl ou. W ap fini pawòl isit. N a pral fè wout akèy nan chèf seksyon an. Men ou konn jan m ye, ou konnen lè m konn sèvi avè w kòman nou konn fè sa? Lè rive devan chèf seksyon an, se pa nan prizon y ap antre non, se nan sèkèy pou yo antre. Ou konn sitiyasyon. Hein? Hein? Bay, bay, bay! Bay, bay! Bay, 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 bay! Ay! Ay! Ay!